konpatriyòt ki ann Ayiti tankou lòt bò dlo. Ane 2023 a prèske fini. Li te difisil anpil. Men m ap kanmenm pran yon ti tan pou m fè yon ti koze ak nou. Sezon Nwèl, se te toujou bèl fèt nan peyi nou. Fanal, ab de Nwèl, mizik. Men sa fè deja plis pase 2 lane. Sa ap vin pi mal chak jou. Se avèk dlo nan je ak kè sere ke n ap konstate jan eta nou ap degrade. Gen tout kalite move moman ki frape nou nan ane sa a. Ensekirite vin premye maleng k ap gangrennen nou. Vyòl, kidnaping, teworis, asasen opouvwa, n ap dòmi nan lari alòske kay nou rete la fèmen. Moun Kafoufèy, Pènye, Maryani, Kanaan, Lyankou, Ti Bwadòm, Tibiwon elatriye. Mwen konprann jan n ap soufri e mwen avè nou ak tout kè m. Konplotè ak anti-chanjman fè tout move manèv pou detwi rèv nou. Nou deranje yo lè n ap mande moso stabilite. Ane 2023 a te anmè kon fyèl. Se te kòd nan ren. Van dezespwa a te soufle fò nan kat kwen peyi a. Machin ensekirite a koupe peyi a pak an pak. Moun nan lwès pa ka al nan sid. Lè pou al nan nò, se yon maswife. Anndan Latibonit la menm, se kè koupe. Pou moun k ap plen pòch, k ap fè jwèt kòken pou konsève pouvwa, lavi moun pa vle di anyen pou yo. Yo menm arive asasinen yon prezidan eli anndan chanm lakay li. Asasen san fwa ni lwa met ansanm epi bay gwo lajan pou te asasinen prezidan nou an, Jovenel Moïse. Se sa k fè n ap kontinye batay san pran souf pou jistis la parèt gwo jounen, pou asasen yo peye zak sa yo fè a. N ap swiv avèk anpil atansyon efò k ap fèt lòt kote pou bay prezidan Jovenel Moïse jistis, pandan ke bò lakay pa nou, se on jistis tout boulin menm plas k ap travay pou pwoteje kriminèl yo. M ap pwofite okazyon fèt la pou m remèsye tout moun alawonnbadè ki kontinye ap akonpanye nou nan batay pou Tribinal Penal Entènasyonal la, ki se pi bon opsyon pa rapò a jan jistis la ap trennen pa bò lakay pa nou. Prezidan nou, Jovenel Moïse, aksepte pou yo sakrifye l. Se pou nou ka sonje sa nou ye. Pou nou ka sonje sa nou vo. Yo pete je prezidan nou an Jovenel Moïse, se pou je pa nou ka ouvè. Pandan je nou ap ouvè, ann fè on ti chenn solidarite. Se chenn solidarite sa a ki te pèmèt nou defann dinite ak souverènte nou kòm pèp. Se chenn solidarite sa a ki te pèmèt nou kontinye kanal sou rivyè Masak la ke prezidan te kòmanse a. Prezidan te kòmanse kanal la, men fòs fènwa yo te vin kanpe an kwa devan l. Jodi a, tèt ansanm ke nou, pèp la, ap fè, pèmèt ke kanal la ap kontinye. Nou wè, lè nou met tèt ansanm, kòman n ka fè mirak. Elan solidarite sa ki degaje nan konstriksyon kanal la, se youn nan pi gwo egzanp ki montre lemonn antye ke si nou deside kanpe pou n defann tèt nou, fòs fènwa p ap ka kanpe. Sonje tou ke Prezidan Jovenel gen anpil lòt chantye ki te kòmanse nan kat kwen peyi a. Koulye a, se moman pou n kòmanse rasanble, monte konbit pou plante, paske depi nou la ak solèy la, gen tè epi gen dlo pou nou fè awozaj, nou kapab pwodui pi bon kalite manje pou bay tout pitit peyi a manje. Menm si ane ki pase a te pase nan di, n ap pran ti tan pou n remèsye tout patizan, senpatizan, fanatik ki te toujou antoure nou pandan tout ane sa a. Frè m, sè m, konpatriyòt ki ann Ayiti tankou nan dyaspora a, nan moman Nwèl ak fen dane sa a, n ap pataje ak nou tout lanmou ki gen nan kè nou. Dlo nan je nou ap seche yon jou. Mwen swete nou pase yon bon Nwèl e ke nou jwi tout sa ane 2024 la ap pote de pozitif. Ayiti debou!.